ap goumen pou popilarite. M t ap goumen pou views. M t ap goumen pou moun wè m. M t ap goumen pou m toujou Relevant. Relevant. Exactly. La mentnan, m ap goumen pou m fè kòb. I have a different state of mind right now. Gen moun ki toujou, gen moun ki panse ke, kòmsi, yo, m ap goumen pou stati toujou. W ap goumen pou non, pou yo. Non toujou. No! Kounye a, nan laj mwen ye la, nan nivo m ye la, m fè 5 an, prèske m pral gen 6 an la, m ap fè tenten sou entènèt, m ap kenbe non m relevant, m ap antre nan tout sòs ki pa regade m, m ap vann yon imaj ki pa t gen anyen pou wè avèk la personne que je suis réellement. M ap vann yon imaj kote ke anpil moun ka petèt pa t fyè de li jis pou m ka mete tèt mwen nan yon nivo, paske shit sell in the Haitian community. People buy shit. Actually, they pay a lot of money for it. Shit. Like real shit. People don't buy bagay ki santi bon. Touki. They don't, yo p ap achte bagay ki santi bon si w pote l ba yo. Yo rete lwen l. But vin achte l la pou wè, mete l nan plat pou wè. They will buy it. They love bullshit. Sa w ap di la, se yon bagay ki pral viral, wi. Yeah. Sa w ap di a pral viral, wi. They buy shit. Yes. They buy shit. Ou konprann sa m di w lan? Like, epi lè w fè shit la, yo pa rann yo kont pil pale anpil yo, that brings money. Tout shit mwen fè nan ti moman m t ap fè shit la, that's what gives me money. Because I know how to turn it into money. I mean, gen sa tou. Ouais, kijan pou fè l fè kòb? Ou gen dwa ap fè shit, men w pa konn kòman pou vire shit la, pou shit la tounen lajan. Paske menm moun k ap gade shit la, fò w ka fè moun sa retire kòb pou l achte shit la, wi, paske pa annik rete w fè shit epi. Lè l wè w, fò l pa sanble ak sa w di w ap, sa w Exactement. Lè.